janm fè la non. Fao! Depi m la anyen pa ka rive w, pa fè anyen, pa krent anyen, m avè w. M avè w nan tout kote w ye, tout kote w ye m la. Ou pa bezwen pè si sa pa bon, k ap pèsekite w. M pa konprann anyen, m pa wè kote vwa k ap pale a. Ok Berline jis ou konn poukisa nou fèl vin la deja kòm li gentan fin ta nou pap tèlman rete nap just esplikel men poukisa nou te relel nou te fèl vin la. Ou konnen nou pat vle pale devan frè w lan pou nou pat agrave les choses. Ti nèg ou renmen èske w konèt li byen? Non, se yon ti eleman m te rankontre sou wout mwen pandan m t ap sòti, epi li te jis abòde m, epi konsa nou te nan kominikasyon, epi nou t ap pale, epi m te ba l direksyon lakay mwen, epi m te ba l lakay mwen, sa fè plis sa. Ou konn konsèy m ap pote pou ou, lè ou wè yon moun nan lari, ou pa prese antre l lakay ou. M konprann, ou konnen yo toujou di w, pou yon jèn fi gen rezon, pa kanpe nan lari, pale ansanm avè l, ou jis kote w rete a, ou jis mennen l la pito. Sa w ka di Berline nan ka sa? M pa ka di anyen ladan l, m pa ka di anyen si tout fwa si moun nan renmen mennaj li. Bon, li envite l pou l vin lakay li, li pale avè l lakay li, e pa nan lari li pale avè l. M pa ka di bagay sa. Èske Fayo pa janm esplike w ki jan de moun ti gason sa ye? Wi, li te vini avèk yon, li t ap pale ansanm avè m devan ti eleman, pandan ti eleman te lakay mwen, epi pandan m t ap pale, li te jis montre m yon videyo ke ti gason an te kòmsi t ap fè yon atak sou mwen, kòmsi pou l te pran telefòn nan, bagay sa yo. Ou pa t wè figi m ki te parèt nan videyo a? Sa pa t vini nan lide, paske m pa t, sa frè m nan t ap di m nan, e pa sa ki te enterese m. E nèg la w te renmen? E nèg la w te renmen? Non! Wè mwen menm, wè ti gason sa frè w pa vle pou ou an. Yo menn, sa k te pase lòtrejou menn? Bon rale zam pou tire tèt ou menn. Yo, lè m wè m tire m pa wè misye devan m nan menn. M santi e tèt mwen m te dwe tire wi menn. Yo menm kisa menn pou sa w pa ka tire tèt ou menn. Paske gen plizyè okazyon nou ka pwofite yon lòt okazyon menn. On nèg konsa menn ki tankou on pongongon menn, lè w rive pou elimine nèg la menn, misye nan dyab menn. Se pa senp menn. Yo, sa fè m mal anpil tou wi papa, sa fè m mal, sa fè m mal pou m wè nèg la nan mitan nou la menn. Misye nan mitan nou la nou pa tiye misye menn. Bal fèt lè n ap chache nèg la nou pa ka wè nèg la menn. Ah monchè. Antouka, m fèk sot rele yon patnè m la. M met antèn sou misye. Yo di misye gen yon ti kote l toujou konn pase. Yo wè e misye nan wout la la. M p ap ba w manti. Nou p ap rete la twòp. Plan an men kòman l ap ye. Pandan m chita, m wè ti gason an vin parèt kote m. Pou mwen menm, m panse kèk moun kòmsi kèk frè levanjil, pou jan m wè l abiye, m panse kèk frè levanjil ki vin ban m levanjil. Se lè l parèt sou mwen, li di m, o, zòn sa a pa bon non demwazèl. M di e vre l di m. Li di m ann deplase. M koute l vrèman, mwen deplase ansanm avè l. Lè nou rive pi devan, li fè pap li pran telefòn nan nan men m. La e lè m twouve rele anmwey. M pa konn kot Fayo sòti. Sanble Bondye ki te voye Fayo jou sa sou wout mwen pou m te rekonèt Fayo tou epi pou l te ede m. Bon, kiyès ki pran, kiyès e Fayo k al kenbe ti gason an pou mwen li pran telefòn nan nan men m? Se mwen menm, e pou mwen menm li te pran telefòn nan. Kòman n ap lanse misye? M ap fè w rete anlè a pase wout kote misye ap pase a gon mach eskalye pa anlè menm. M ap fè w rete anlè. Ban m vire pou m pran sanm pou m tande. M ap fè w rete anlè epi pandan misye ap pase konsa, epi mwen menm, m ap fout misye yon kout baton, m lage l atè, epi m ap mete kòd la nan kou misye, epi mwen menm pou rale misye monte menm, pou m pran misye baz. Ki nèg ki ba w plan sa yo menm? Poze w. Lè, depi w tande m fè. Ou mèt lanse. Konnen konnen kòd gentan nan kou misye. Ou mèt lanse misye. Ou tande m soufle sèlman la. E lè m rale misye, m pa bezwen rale fò pou toufe l non. Rale misye pou toufe l baz, n ap tou kwoke sa. Ebyen pa enkyete. Bon mwen m te fin lave men m nan dosye a paske lòt jou la nou jwenn okazyon pou n te bay misye. Kou an kou an echwe menm, misye sove. M te fin lave men m nan dosye a menm. Bon, de preferans, n ap tante yon dènye fwa menm. La nou pa ka pa pran misye menm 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 ditou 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 menm. Ou wè dènye kou sa? Wè si m pa pran misye. Pa gen afè rale zam, rale bagay. M ap just lanse misye lè fini. Kite misye anrepo bay. Depi m pa ta pran misye. Ebyen, pa gen cho non. N ap pran misye kanmenm. Pa gen cho. Nou pa gen pou ret la non, baz. Misye fè nou pase twòp mizè vre, mesye. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, mèsi pou konsèy la paske ou konnen m ap eseye pale ansanm avè l pou m konnen kisa k nan. Ok, dakò, pa gen pwoblèm non, sa li pa wè pou nou. Li pa wè nou pa wè l ditou, tande? Ebyen ok, nou ale, w ap men rete oubyen ou prale? M ap fon ti chita la toujou. Ebyen ok, nou ale, n ap wè w lòt fwa. Ebyen ok, dakò. Ok, dakò. Bon, frè m, kòman w ye la? Nou anfòm, wi, cheri, sa k pase? M wè w chita byen tris, sa k pase menm? Malgre m vin nan yon bèl ti moman, m pa wè w menm, m pa t konnen kote w te ale toujou. Jis, sè m, m p ap ba w manti, si w wè m tris, se pa pou 100 rezon. Se ke mwen m gon bagay ki rive m jodi a la, bon m pa konnen kòman sa fè rive m menm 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 menm. Kisa l ye la menm? Sè m, pandan se tan m ap sòti nan bank la, li gen 2 advèsè ki kwaze ansanm avè m. Pandan se tan gen youn ladan yo ki rale e yo pa sòti pou yo ban m presyon, se ke nan fason ke yo fè l la, yo fè l nan yon fason se ke pou yo tou etenn souf mwen nèt. Bon, men w annafè avèk yo? Non. Mwen menm non. E dayè ou konnen kiyès m ye deja, mwen menm m pa yon moun ki konn gen pwoblèm ansanm avèk moun, se ke mwen menm m la se pou m pwoteje moun ki nan malè, m la se pou m pote konsèy pou moun. Epi, pandan se tan m kanpe konsa, lè nèg yo brake zam nan, yo tire, senpman m tande son bal la. Epi apre sa m pa konn kote m ye ankò. M santi gon bagay ki parèt, ki anbrase m, ki pase men anba zèsèl mwen, epi ki vole ansanm avè m. Epi m depoze m yon kote. Malgre tout refleksyon m fè pou m kontwole ki kote m ye a, m pa janm ka konnen ki kote m ye a. Epi depi nan wout la tou m ap vini, pandan m vin gen konesans mwen, m pa wè ni de ni twa, m wè se konvèti pou m konvèti. Epi m tou rele pastè a, m eksplike l sa. M gen randevou ansanm avèk misye la. Ou konprann? M gen randevou avèk misye la. Misye ap vin la jodi a pou m rete pou m pa konvèti sè. Men antoulèka frè, sèl sa m te ka di w, kòm jan w esplike m parapò de sa k sot rive w la, m p ap di w pa konvèti non, kòm ou fè, ou gen volonte w pou fè pwòp desizyon pa w. Men mwen menm pou mwen menm pou le moman kounya m poko prè pou m konvèti, m mèt konvèti men mwen menm pou mwen m poko prè. Sè m, m p ap di w non. Ou konprann, m p ap di w non epi m p ap fòse w. Paske kòm ou pa nan plas mwen, ou p ap janm ka konprann mwen. E sa k ap rive m yo nan lari a, sa k ap pwoteje m nan, li pa lòt ke Bondye, se mwen k pou di w e konbyen etap m pase. Se ke se pa tout ba etap ou pase pou lè w vin lakay pou w ap eksplike li. M pa kwè e pa pastè a k vin la a non. Se pastè. Antre non pastè. Jan m te di w, e kounye a la m tounen m di w pastè a t ap vini kanmenm. Kòm w la, lagras pastè. Se kounye a, non men w konnen nou la, nou la, nou la n ap gade. Èke ou ka chita wi pastè? Se kounye a la epi m ap pale ansanm avèk sè m nan la m sou non la epi m di bon m gentan gen randevou ansanm avèk ou, w ap vin la jodi a kanmenm, m ap konvèti malgre li pa aksepte non. Li pa aksepte finalman li di m bon si m ap fè l m ka fè l men li menm li pa chwazi fè l. Men mwen menm lè m eksplike l kote Bondye pran m, wout ke Bondye fè avè m, mwen menm di jodi a pa gen dwa pase kèlkeswa fason an fò m konvèti kanmenm. Mwen kèlkeswa fason. Bon, mwen vrèman felisite ou paske mwen te pale ansanm avèk ou, ou te konprann mwen, e ou te wè tou se pou byen w ke mwen menm mwen t ap pale. Egzakteman, pastè. Alò, ou reyalize sa ke m t ap di w la se te reyalite, ou pran sa an chaj, donk pou fè l, M ap fè l. Se trè byen. Se vre ke m ka konprann sè w la, gen bagay li p ap konprann piske li pa nan reyalite a. Egzakteman. Men lòske li nan reyalite a, gen bagay l ap vin konprann. La a, li p ap kont ou de chwa ke ou fè a. Ok. Pou byen di w, se sèl sa ke ou kapab fè pou echape ou de tout bagay mal ki kapab rive ou. Se asèpte Kris kòm Sovè e Mèt ou. Byento, sè w la li menm, li pral konprann pouki ou te chwazi asèpte Kris. Kounye a la, li p ap konprann. Men pi devan, Li pral konprann sa. Wi, m kwè sa. Epi m ap plis priye tou. Epi kote m ye a, m kwè Bondye li menm li ka frape l tou. Bondye ka frape l pa dè eprèv. Epi li menm tou li ka wè pa gon lòt chemen pou l fè, pou l ka fè menm chemen ansanm avèk mwen tou. Wè, Bondye li menm, li gran, li mèvèye, li granmoun, li fè sa l vle. Se li ki fè syèl la ak tè a. E se gras a li tou ki fè ke nou menm nou kapab pale. Se sa. Sè m, si w wè ke nou gen souf de vi, se gras Bondye. Si se pa t li menm, nou pa t ap la ankò. Nou te ka fini deja. Frè w la, li pran yon bon desizyon. E m ta renmen ou menm tou, ke w fè chwa sa. Paske se pi meyè chwa ke w ka fè nan lavi w, aksepte Kris kòm Sovè e Mèt ou. M pral di w yon bagay. Pou mwen menm, m poko kwè pou m pran chemen an. Bon pastè, mwen menm m pale avè l anpil. M pale avè l anpil. M panse m sou nenpòt 3 etap depi m ap pale avè l de sa. Li pa ko gen volonte pou sa. E yon pastè, yon dyak, yon evanjelis, li gen yon obligasyon pou l preche yon moun levanjil. Mwen menm, m vle fè sa, m ap fè sa. Annapre, lè l pral wè fason ke Bondye li menm li pral pase avè m, epi se li menm ki ka frape pou kont li epi l ka aksepte fè sa. Dakò? Mwen menm m prè, m prè pou m fè l, epi annapre, Bondye li menm l ap fè rès yo. Wi, Bondye fidèl, li ka fè tout bagay. Egzakteman. Li ka fè tout bagay. Ebyen, bon, nou p ap twò pran anpil tan. Nou pa gen fè sa. E n ap fè sa pli vit ke posib, jis. Donk, finalman. Nou pa gen pwoblèm, se plis ke pastè a li menm l ap priye pou mwen, m pa konnen, ou ka fè yon vire pa dèyè a, ou konprann? Non, li ka rete, li ka rete, pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm, paske m konnen li ka yon pwoblèm. Non. Pa gen pwoblèm. Ou mèt met ajenou epi n ap priye pou ou. Pa gen pwoblèm. Leve de men w anlè. Seigneur Dieu humblement, infiniment, ou se Alpha et l'Omega. Men frè Sadok, ki fèk entegre nan wayòm ou an, fè pati mouton ou yo. Tanpri, Le Roi de Gloire, nou mande ke gras ou kouvri li, ke pwisans ou akonpanye Le Roi de Gloire. Nou konnen vrèman Satan pa dakò lòske yon moun ki te deyò a aksepte Kris kòm Sovè e Mèt li. Li toujou fache. Men Pè, nou mande ke ou kenbe l, Senyè Dye, pa kite li e pran yon movè chemen ankò, paske li chwazi bon chemen an. Pè, tanpri, fè gras, fè entèvansyon, gade l nan amou, nan fidelite ou ki pap janm fini, Senyè Dye. Pè, nou priye w, Le Roi de Gloire, paske nou bon, nou jis, nou fidèl, men nou priye w konsa, nan non Papa ak Pitit la, ak Lespri Sen an, k ap renye de maintenant et à jamais, pou tout tan e pou tout tan. Amèn. Ou pral repete pawòl sa yo. Senyè. Senyè. Jodi a. Jodi a. Mwen aksepte. Mwen aksepte. Kòm Sovè e Mèt mwen. Kòm Sovè m e Mèt mwen. Senyè Jezi. Senyè Jezi. Se ou menm mwen konnen. Se ou menm mwen konnen. Ki tout bagay. Ki tout bagay. Apre ou menm pa gen ankò. Apre ou menm pa gen ankò. Se gras a ou. Se gras a ou. Ki fè mwen la. Ki fè m la. Kenbe m Senyè. Kenbe m Senyè. Pa kite m dekouraje. Pa kite m dekouraje. Si m tounen. Si m tounen. M ap peri. M ap peri. Mwen pa vle peri Senyè. Mwen pa vle peri Senyè. Kenbe m nan travay ou a. Kenbe m nan travay ou a. Jiskaske ou retounen. Jiskaske ou retounen. Di Satan. Satan. Desann. Ou pèdi batay. Ou pèdi batay. Satan. Satan. Ou pèdi batay. Ou pèdi batay. Apati de jodi a. Apati de jodi a. Mwen sezi viktwa m. Mwen sezi viktwa m. Mwen pa pou ou ankò. Mwen pa pou ou ankò. Mwen se pou Bondye. Mwen se pou Bondye. Amèn. Amèn. Mèsi ou kapab leve. Mèsi pastè. E tèlman m te swaf sa, ou wè m pa menm tann ou vini m gentan koupe cheve a. Tèlman m te swaf sa, m te oblije koupe cheve a depi avan, paske m te gentan konnen m pa t ap kite travay sa pase pou m pa t fè l menm. Ou konprann? E mwen te kwè kounye a, Bondye pral plis pwoteje m, e li pral plis, m pral gen plis sekirite kounye a. Ou konprann? Se konsa pastè. E antoulèka sè m, M fè lesansyèl la, apre sa, rès yo nan men w, m panse nenpòt lè w prè a, pastè a li menm l ap toujou la tou epi pou l kapab fè sa pou ou. Dakò? E mwen menm sèl bagay w fè pou emisyon sa, toujou priye pou li. M ap fè sa pastè. Pou Bondye li menm fè entèvansyon nan lavi l. Ok, ok. E petèt jodi a li gendwa pa vle aksepte Kris, men demen Se li k pral mande w fè sa pou li. Egzakteman. W ap bezwen fòse l. M rete kwè sa. Sa vle di ou mèt sipòte l nan kay la. Ok. Pandan tout tan ke l ap fè la. Ok. Paske Dye konnen tout bagay, pa gen anyen ke li pa ka fè. Ok, ok. M ankouraje w, sèlman, medite labib, fòk ou renmen priye. Ok. E fòk ou chèche moun tou Ke w konprann? E pou ansenye w. Mwen menm la, m ap ede w fè sa. Nou pa gen pwoblèm, pastè. M ap ede w pou w kapab grandi nan lafwa. Nou pa gen pwoblèm. Pou gen konesans de la parole de Dieu. Dakò, dakò. Kwè nou pa ka fè twòp reta. Men nou pa gen pwoblèm, pastè, paske se te yon plezi. Ou konprann, se te yon plezi. M kwè menm zanj yo kontan. M dakò, pastè. Antoulèka, pòte w byen. Ok. M panse yon lòt fwa. Yon sèl kou a frè. Kote w ye anlè a la, mete w an mouvman menn, pa gen de kou. Kòd sa, lage l anba gagann misye mwen. On sèl fwa. Frè, lans mwen nan menm la m gentan gentan prepare. Ou koupe kòde misye yon fwa bon. Gade yon bagay!